Èske li lojik pou yon kretyèn transfòme kò l an gason? Èske li lojik pou yon kretyèn ap bat pou l korije Bondye? Non, li pa kapab. Èske li lojik? Se vre. Si ou menm ou konnen, ekri l nan kòmantè lan. Respekte. Pa bliye, avan ou kòmante, konn ki kòmantè w ap fè. Pa kite YouTube enpeche w kòmante anba videyo chanèl sa ankò. Respekte tout kòmantè w yo e n ap di w mèsi pou konpreyansyon w. Rete gade videyo sa nèt ale pou kapab debat sa k pral pale a la avèk mwen. Rete branche, n ap vini talè. Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo a, kòman nou ye? Mwen se Doudoune, mwen kontan retwouve nou nan videyo sa. Si w poko abòne avèk chanèl mwen, fè sa kounya, si w poko like, fè sa kounya, si w poko kite yon kòmantè, fè sa kounya ou pap regrèt. E m ap di tout nouvo abòne m yo, byenveni sou chanèl la. Rete branche pou videyo sa, jèn fanm sa ki rele la femme à la guitare, ki transfòme kò l an yon jèn gason, sela fè anpil, anpil, anpil bri sou entènèt la paske li se yon kretyèn. Rete tande, rete gade videyo sa pou kapab konnen plis detay de sa k ap pale an. Nou toujou ap konfonn joure, si m t ap joure, m t ap di nèg la masi, m t ap di nèg la bagay, m t ap di nèg la fout, m t ap di nèg la mèd, m t ap antre nan manman l, nan papa l, nan frè l, nan sè l, nan ki sesi, m t ap voye l anlè, m pa trap li, nou wè m byen saj avè l, m jis ba l yon repons. Men nou pa ka di m ap joure. Sa pa joure. Sa rele ou bay moun nan repons li mezi lèt li. M ba w vag Dario, m ba w vag, m ba w vag. Ok, depi sou pale jèn fi sa, depi sou manyen babin li sa, nou deja wè se yon jèn fi ki gen stil gason malgre li se kretyèn, li fè janm ni se kòmsi tankou gason li transfòme kò l. Gen anpil moun k ale nan gym se pou yon bagay, ok, si li te ale nan gym pou li te kapab fè kò li nòmal se kòmsi se fi oubyen pou li te kapab fè dèyè li vin gwo, li t ap fè l. Paske li vrèman, vrèman motive. Si l kapab arive transfòme kò l konsa, se paske li gen anpil motivasyon pou sa l ap chèche a, pou l kapab jwenn li. E l ap jwenn li. Rete gade plis toujou. M ap di nou byen, mwen menm mwen ale nan gym, ok, mwen ale nan gym, mwen pa ale nan gym pou m fè kò m jan li fè kò l la. Mwen ale nan gym pou m kenbe kò mwen vrèman nòmal, se kòmsi se yon fi. Men m ap ba nou yon egzanp, ale nan spò se pa yon bagay ki fasil, number one. Ale nan spò a pou al fè spò a menm, al leve fè yo, al motive. De, se pa yon bagay ki fasil ditou. Si w wè yon moun motive li arive fè sa, se paske moun nan gen yon detèminasyon, li konn kote li vle rive. Li menm, li se yon jèn fi e li gen dwa pa renmen kò jèn fi li, epi li deside pou li transfòme li nan sans gason, ok? Tout sa w wè l fè yo la, se nan sans gason. Nan sans gason workout, ok? Paske mwen menm mwen gen yon trainer, li toujou di mwen, lè m ap di m bezwen ponyèt, m bezwen bagay, li di konsa, w ap genyen, men kijan pou workout pou pa genyen l menm jan avèk stil gason. Li menm li chwazi fè l tankou gason, paske li se yon kretyèn, li fè anpil bri sou entènèt la, anpil moun ap pale, li pa gen okenn rapò avèk sa, avèk Bib lan. Li gen dwa transfòme kò l. E m ap di nou byen, workout pa sèlman pou transfòme kò, men li vrèman kenbe ou an sante, ok? Li menm, jèn fi sa, li transfòme kò l. nèt, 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 nèt an gason, mwen kwè se sa li vle e se sa ki fè li plezi. Si fanmi l pa fache, si zanmi l pa fache, m pa wè ki rezon pou moun sou entènèt lan arive fache de sa. E jèn fi an mwen wè l trè kontan e li vrèman motive, lè w wè l ap workout, se tèt chaje. Li motive pi mal pase mwen menm k ap work out pou ti sante mwen. Paske li menm li bezwen transfòme kò li an gason, li gen yon motivasyon ki vrèman, vrèman, vrèman li deklare l sou li, li vle ke pou li sanble avèk gason. Kòm li se yon kretyèn, l ap preche, l ap chante, m pa konnen, but moun yo pa pran sa byen ditou. E m ta renmen pou l fè yon ti pale de sa, pou l di moun yo sa l fè an, kisa l vle. Paske m kwè li te prezante li gen mennaj, li gen sesi, men si nan yon relasyon mwen menm m pa t ap dakò l pou m wè fi a sanble a gason plis mwen menm ki gason m sanble a gason, m pa t ap wè l nòmal pou mwen menm, sa se pwen de vi pa m. Femme à la guitare se yon bèl fanm nwa e ki transfòme kò l an gason. Lè m wè bagay sa sou Facebook, mwen vrèman choke pou jan li annik transfòme kò l fason an. Ok, gen anpil, anpil, anpil moun ki ap pale de sa anpil paske li plis, li se kretyen poukisa li transfòme kò l. Moun yo ap di konsa ke, paske Bib lan di, jan ke Bondye voye w lan, ou sipoze aksepte avèk bote w, ou sipoze aksepte avèk jan kò w ye an. So li menm li deside transfòme kò l, moun yo bezwen kèk pawòl nan bouch li. Poukisa l fè sa? Pou ki rezon? Paske li gen yon mennaj, li gen yon gason deja nan lavi l, e li menm tou, ki ta pou fanm nan fwaye a, li sanble avèk yon gwo, gwo bout gason. Tèlman li travay kò l, li transfòme kò l. So, se tout sa mwen te pote pou nou jodi an. Rete gade videyo sa avan ke nou kòmante, ok? Si w poko abòne a chanèl mwen, abòne si w ta renmen wè plis videyo konsa. Abòne avèk chanèl la, pataje l avèk yon zanmi w, ou p ap regrèt. Se te Doudoune, m ap ba w randevou pou yon lòt videyo. Bye!